Pèp ayisyen, bagay yo pral grav. Bagay yo pral grav. Se sa k fè m swete nou gade videyo sa, nou tande men n konprann. Mwen pa fè videyo sa pou m vin fè nou pè. E pa panse m kanpe devan kamera sa la se pou m vin chache like, j'aime nan men pyès moun, ni pou m fè buzz. Non. M vin fè videyo sa pou m pale avèk popilasyon ayisyèn nan, pou m fè yo konprann. M vin fè videyo sa pou m fè jenès avize, edike a konprann kèk bagay anndan peyi a. Paske nou ka tande pale de kowonaviris la, Anpil nan nou kapab swiv rezo sosyal yo nan medya, men gen moun ki pa swiv ni rezo sosyal, ki pa nan medya. Men si ou menm ou gade videyo sa ou rive konprann, eseye fè yo konprann sa k ap vini an. Paske, jan m di nou an, menas ki sou tèt nou an li anpil, li gwo, e pa gen pyès mwayen nou ka fè fas avèk li. Sitou, dirijan nou yo ap ranse. Sitou gen nèg k ap pase, ki kontinye ap pase popilasyon an nan tenten. M pa vin mete m anfas pyès klas, pyès gwoup, men m vin pale a popilasyon ayisyèn nan pou m fè moun yo konprann. Mwen menm k ap pale ansanm avèk nou la, mwen se yon jèn medsen fòme a Kiba. Sa genyen 3 zan depi mwen tèmine etid mwen, mwen rantre nan peyi a, mwen vin fè sèvis sosyal. E moun ki konnen m, moun ki konnen moun sa k ap pale a, konnen m te gen posiblite si m te vle kite peyi a pou m te kite peyi a. Men m te vle vin ede nan peyi m. Paske peyi a, malgre tout sa moun ka di, fè pou mwen. M fè tout klas mwen nan lise. M patisipe nan konkou, m al etidye Kiba. Donk peyi a fè m. E m te vle tounen vin travay nan peyi a, vin ede. Men yo pa bezwen m. Se e tankou m yo pa bezwen dè santèn. Men brèf, bon m pale ansanm avèk. Mwen fè pati de yon òganizasyon jèn pou la majorite fòme a Kiba, du nom de l'IDESA. L'IDESA, se l'Initiative pour le Développement Sanitaire en Haïti. Ebyen, se yon òganizasyon ki gen plizyè ane l ap goumen la pou wè kisa yo te ka apòte a sistèm de sante a. Men yo pa janm bay pase, yo pa janm tande l. Ebyen, kòm pandemi kowonaviris la menase peyi a e nou konnen nou pa gen yon sistèm de sante tout bon vre, apwoche, dirijan an apwoche moun ministè sante piblik pou di kòman yo ka ede, yo vle ede. E n abitye fè sa a plizyè repriz, jan m di n nan yo pa janm bay pase. Ebyen, pou fwa sa, kòm menas la anpil vre, yo di ok y ap reyalize de fòmasyon pou de pwofesyonèl de la sante, y ap kòmanse avèk lide sa. Ebyen, yo konvoke yon gwoup jèn volontè ki kapab ede nan kesyon kowonaviris la. Yon fòmasyon ki t ap fèt yè 25 mas la. Ebyen, mwen menm k ap pale avèk nou, m te pami 20 jèn ki te premye bay tèt yo pou al patisipe nan fòmasyon. Pèp ayisyen, nou mele tande. Pou m byen di nou, mwen kite Plato Santral, mwen monte Pòtoprens, m al nan ministè sante piblik. Depi nan baryè a, m kòmanse wè se simagri k ap fèt, se tenten moun yo ap fè. Pa gen anyen serye k ap regle anndan peyi a, malgre n gon menas konsa sou tèt nou. On nèg ki vle demanti m, demanti m, mwen gen imaj. E m konnen m gen imaj. Moun yo kòmanse depi nan baryè a, jan m di nou an, fè simagri. Brèf, yo mete yon ti teletèmomèt tankou y ap pran tanperati chak moun k ap antre, e n konnen sa a, an reyalite, s on grimas. An reyalite. Paske mwen te ka gentan pran yon medikaman pou fyèv, epi lè m rive nan ministè a, m pa gen fyèv. W ap kite m antre? Ou p ap pran m kòm moun sispèk? Hein? Anben, ann kontinye pou n tande pwòp pèp la. Lè nou rive antanke pwofesyonèl de la sante, pami nou mwen menm kòm medsen jeneralis, nou te gen de anestezis, epidemyolojis, nou te gen diferan tip de espesyalis ki te la, ki t al tande, ki te vle fòme tèt yo pou ede peyi a. Men lè nou rive, premye, ki m te ka di, desepsyon ke nou pran, ministè sante piblik prezante devan nou yon konferans sur la tuberculose. Mezanmi, y ap pale nou de TB, tibèkiloz, wi, pandansetan nou nan pandemi kowonaviris. Brèf, konferans lan kòmanse, bon, nan pita nou eseye kraze l, paske nou di non, sa pa ka kontinye fèt, bagay yo dwe chanje pou yon fwa nan peyi a, fò n sispann pase popilasyon ayisyèn nan nan tenten mezanmi. E si yon nèg vle demanti m, demanti m, men m ap lage videyo pou yo. E yo konnen m gen prèv. Men m kontinye pou m di nou, ke menm moun nan ministè a fè nou konprann ke, bon, yo demontre l tou sou menm rezo sosyal yo, ke yo se yon melanj de kapasite d'inyorans, d'inkonpetans e de mechanste. Donk sa ki egal a yon katastwòf. Pèp la m di nou, nou gen pwoblèm. Donk, sou rezo sosyal yo, jounen jodi a, ou tande y ap fè anpil bri, di n gen medsen kiben ki pral vin ede. Mesye sonje yè m t ansanm avèk nou nan ministè sante piblik. Sonje yè nou t ap fè m konprann pa gen pyès medsen kiben k pral vin ede vre. Nou menm fè n konprann Kiba di pou yo ta ede nou fò nou fin mobilize resous entèn nou genyen. Jounen jodi a m wè n monte sou rezo sosyal n ap fè pil bri di n gen 348 medsen. Mesye Joseph Claude m ap pale ansanm avèk ou. Mesye fò n sispann bay manti, fò n sispann voye monte. La a nou anfas yon menas ki reyèl. Popilasyon an dwe konn verite a, dwe konn sa k ap pase a. Pa gen anyen k ap regle pou nou tande mezanmi. Sèl sa mwen m ka di nou prevansyon, pran prekosyon, ret lakay nou tout tan nou kapab. Paske bagay yo pral di, bagay yo pral anpil nan men nou wi. E pa gen pyès mwayen. Anplis de mwayen k pa genyen, pa gen pyès volonte pou fè anyen pou popilasyon ayisyèn nan. Videyo a ka yon ti jan long. Men fò m pale ansanm avèk nou pou m fè nou konprann. Pou m fè nou konprann bagay yo pral difisil. E nèg yo p ap regle anyen. Nèg yo p ap regle yon, nou konprann mwen. Pou fè yon bagay pou popilasyon an. Konnen w tande y ap fè konnen ke yo gen konbyen medsen kiben. E chak jèn pwofesyonèl k ap gade videyo sa, Konprann ke dirijan yo fè nou konprann nou pa vo anyen paske nou la a, yo pa mobilize nou, nou la a, yo pa fè demach pou ban nou materyèl, ekipman pou n fè fas a kowonaviris sa. Kounye a fè demand nan tout kwen nan mond lan pou yo wè kisa ya jwenn. Mesye nou mechan tande! Nou mechan. E m gen lòt videyo m ap vin avèk yo pou nou paske m gen prèv de sa m ap pale yo. E n konnen m te la.